salut, byenvini sou chanèl Naomi Cheveux Bouclés Naturels. Tou dabò, m ap pran tan m esanm pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. Mwen di w mèsi du fond du cœur. Ak chak grenn moun ki j'aime, ki pataje li, ki avèk yon lòt zanmi l, avèk yon lòt fanmi l. Mwen di nou vrèman mèsi. Men pa bliye, toujou pataje l avèk yon lòt zanmi w, yon lòt fanmi w tou, pou yo kapab abòne avèk chèn nan, konsa nou ap tounen yon fanmi ansanm pou nou kapab pran swen cheve nou. Ok, san nou pa tade, kisa nou pral pale de nouvo? De kisa nou pral pale de nouvo videyo sa? Nou pral pale de lalwa. Kòman ou kapab itilize lalwa nan tretman ke w ap fè pou cheve w. Ok, san nou pa pran twòp tan e pale anpil, nou pral dwat nan videyo a. Jan n ap gade a la, m ap montre nou plant lan, plant lan ki rele aloe vera an, ke nou pral itilize nan mask ke nou ap fè an. Kisa ou jwenn nan plant sa a? Li genyen anpil vitamin ladan l, li gen anpil dlo, se de sa ke li konpoze, e li genyen anzim e li genyen asid amine. Kisa li fè pou cheve a? Li repare li, li idrate li, li pirifye li, e li se yon anti-enflamatwa tou. Jan nou kapab wè nan videyo a, m ap netwaye li, m ap retire bò a. Nou ka wè jèl lan lè m touche li. M ap retire bò yo. Men mwen te prepare dlo pou m mete li ladan. Poukisa mwen te prepare dlo a? Se paske plant sa li gen de pati ladan. Pati kote nou wè m ap koupe a, li gen yon likid jòn ladan ki pa bon ni pou po a, ni pou cheve w. Paske l ap abime cheve a, paske se yon pati ki lè w pase l konsa san ke w pa lave l, ou pa kite li fè yon 2, 3 minit nan dlo, l ap grate tèt ou, oswa l ap grate po w. Jan nou ka wè a la, m ap netwaye li, tou sa, epi pou m mete l nan dlo a pou li fè yon ti tan toujou. Ebyen, se konsa m pral kite li fè 2 minit pou rive plis. Bon, jan nou kapab wè, mwen gentan ap blende li, paske fò blende li, apre sa pou pase li nan yon filè. Bon, mwen menm sa mwen genyen li enpe gwo, pou blende li, pou pase li nan filè, tou sa. Ya, l ap blende. Bon, mwen fini. Mwen fini, kounye a mwen pral koule li. Mwen pral koule li. Ya, ou bezwen yon bòl avèk filè a pou koule li. Mwen, jan mwen di nou an, mwen gen yon lòt bagay. Men se toujou menm bagay la. Poukisa ke ou koule li? Ou koule li pou pa kite yon ma ke li pa bon pou cheve. Apre sa, lè m di li pa bon, se pa kòmsi l ap fè yon bagay ki mal non, men li pral kole nan cheve an. Twòp bagay pou fè, pou retire l. Ok, nou jan nou ka wè a ke mwen ap koule li. Tou sa. Ya. Mwen fini, mwen fini, mwen pral montre nou. Mwen pral montre nou kòman jèl lan sòti. N ap wè kòmsi li gen kim. Kim nan se pa anyen, se paske li fèk sot blende ki fè ke ou wè li gen kim nan konsa. Ya, sa ke mwen pral montre nou an, se sa m sot di nou talè a, se pati sa si ke ou pa koule l ki pral rete nan cheve ou. Se di fò retire l. Ya, se di mwen te gentan mete li nan boutèy, ki ap pi fasil pou mwen lè mwen pral itilize, lè m pral itilize li nan lòt konpozan yo ke m pral mete an. Kisa nou ap gen bezwen kòm lòt engredyan? N ap gen bezwen lwil kokoye. Kisa lwil kokoye gen ladan? Lwil kokoye li rich an asid lorik, li pwoteje cheve w, li favorize pous e se yon ajan reparatè tou. Sèdi, itilize lwil kokoye nan tèt ou, li vrèman bon. Non sèlman l ap fè, li ba l yon briyans e l santi bon. M p ap ba nou manti. Dezyèm bagay ke nou ap gen bezwen, jan nou ka wè a, se beurre de karité. Bon, malerezman, m pa t vrèman montre l byen pou n te wè l. Se beurre de karité. Kisa beurre de karité a fè nan cheve a? Li nouri li, Li bouste pous lan tou, li idrate cheve a, epi li repare cheve a lè li sèk, lè li abime. Kounye a, mwen jis ap mete li nan bòl lan pou mwen kapab ale chofe li enpe, paske m pral mete li sou dife. Ok, li gentan fin prepare tou sa. Sa nou pral gen bezwen ankò, n ap gen bezwen black castor oil. Black castor oil, tankou nou tout konnen l sou non lwil maskreti, n ap mete yon kiyè ladan l. Li genyen vitamin E ladan l, omega 6, li nouri cheve an, li ba li fòs, etc. Se yon bon tretman pou cheve li ye. Dezyèm bagay n ap gen bezwen, se lwil zaboka. Lwil zaboka a li menm, nou konnen tou, li nouri cheve an, li rich, li se yon ajan idratan, li gen vitamin e pwoteyin ladan l, asid gra, epi li vrèman fè bonè cheve a, m p ap ba nou manti. Ya. Apre sa, nou ap gen bezwen lwil oliv. Nou tout konnen lwil oliv extra virgin olive, li vrèman bon pou cheve. Sa pral depann de moun nan, li gen dwa pa fè l vrèman byen, se di, e pa tout tip de cheve kòmsi li fè byen. Nou ap gen pou nou pale de sa. Jan nou ka wè a, m ap ou baray lwil lan pou m fè yo byen melanje. Nou gen dwa pa itilize menm bagay la, nou menm nou itilize pa nou pou nou kapab e bagay li. Mwen te mete li nan frizè. Mwen te mete li nan frizè, men kòman li parèt. Mwen pral genyen pou m mikse li. Pandan ke m ap mikse li, epi m ap genyen pou mwen mete jèl lan ke nou te wè m te prepare. Se konsa m ap mikse li. Nou genyen, si nou pa gen yon miksè, nou pa gen jan de miksè a men sa, nou kapab fè li avèk fouchèt. Ok? Nou kapab fè li avèk fouchèt, sètadi li pa obligatwa, obligasyon vrèman kòmsi pou fè li avèk miksè la. Ya, nou ap mikse li pou jiskaske li vin tounen yon pat. Nou pral kòmanse ajoute aloe vera, jèl lan, sa nou te jwenn nan. Nou ajoute li, epi n ap retounen mikse l ankò, ya, pou nou mikse l, mikse l jiskaske nou genyen krèm nou an. Vwala, men krèm nou an. Jan nou ka wè l la, li vrèman pate, epi lè m pase l nan men m, li vrèman kòmsi lè w pase l nan men w, li retounen lwil lan ankò. Mwen mete l nan bokal sa, se pou m ka pwoteje l, paske m pral mete l nan frizè aprè, e pou li fè m, pou m kapab idrate cheve mwen diran semèn, diran semèn, petèt li ka fè m omwen 2 ou 3 semèn, paske se li menm mwen itilize tou, paske mwen vrèman itilize aloe vera nan cheve m. Ebyen, mwen te gentan lave cheve an, mwen te lave cheve an, pa bliye, m t ap di nou ke mwen te kite yon ti pòsyon nan jèl lan pou mwen te kapab lave cheve m, pou m te ka fè l tounen yon pre-shampoo, pou m te ka lave cheve m anvan, pou m te pase l nan tèt mwen, apre sa pou m te lave cheve m, tou sa. Sa se krèm nan, mwen pral kòmanse pase l nan cheve a. Nou kapab wè kòman cheve a bèl, li briye, koz ke mwen te mete lalwa ladan l. E mwen te ajoute yon, nan dlo lalwa, nan jèl lalwa, mwen te ajoute yon ti lwil kokoye ladan l pou m te kapab bagay li nan tèt mwen. Nou kapab wè kòman cheve a bèl, li briye, sèlman lave l fin lave, ok. M ap demele li tou sa pou mwen kapab mete krèm nan. Ya, jan mwen t ap di nou an, nou wè kòman lè m fin pase krèm nan, krèm tretman an nan men mwen, kòman ke li tounen lwil lan imedyatman. Se di, nou pa bezwen enkyete nou lè nou fè l kòmsi li pral kite bagay blanch nan cheve nou, kwa ke se swa. Non, li vrèman bon, li vrèman bon. Non sèlman l ap bouste, l ap bouste, li nouri cheve an, lwil ki ladan yo an ap nouri cheve an. Men pa bliye tou, m ap di nou ke vrèman sa ki kò idratan ki nan anndan trètman sa, se lalwa. Se li menm ki pral idrate cheve nou. Se ladan nou jwenn dlo a, kòm lalwa nou konnen li konpoze de anpil dlo, se ladan nou pral jwenn dlo an pou li idrate cheve nou. Ok? N ap trese toujou. Sa m bezwen nou konnen, fò ke nou toujou trese, kòman mwen te kapab di, fò nou toujou ap trese cheve nou, kòmsi pou nou bay cheve a repo chak fwa ke nou mete yon tretman ladan, e pou li kapab rete la, pou li kapab rete ladan, kòmsi pou tretman rete ladan, pou cheve a pa rete gaye tou sa. Ya. Nou pa bezwen enkyete nou, se jis yon ti krèm nan tretman ki te tonbe sou mwen, ki fè mwen gade konsa. Jan mwen te di nou an, nou kapab itilize lwil ki bon pou cheve nou. Nou pa, li pa obligasyon vrèman ke pou nou mete egzakteman lwil ke mwen mete an. Jan men, sa ke nou konnen, wi, fò nou mete li, se ke fò nou itilize lalwa, paske se li menm ki baz tretman an. Ok, m pa konn kisa m t ap danse a, men m ap danse. Genlè m te gen yon mizik anba anba. Ya. Ok, nou kapab wè ke mwen sanse fini avèk cheve an. Mwen fin mete krèm idratan ladan. Kòman cheve a bèl, li briye. Waw! M pa kache di nou ke krèm sa li vrèman fè cheve m byen. Sitou lalwa, lalwa vrèman fè cheve m byen e sa fè mwen toujou itilize l nan tout sa ke m ap fè kòm tretman pou cheve. Ok! Epi, mwen mare l. Mwen di w mèsi paske ou te pran tan w, ou te pran san w pou te gade videyo a. Mwen di w mèsi avèk ou menm k ap j'aime videyo a tou. Mwen di w mèsi ou menm k ap kòmante tou paske nou ka poze m nenpòt kesyon de sa nou vle sou afè cheve. Ok, mwen di nou mèsi. Pa bliye pou nou ale nan klòch lan kote nou wè ti klòch lan pou nou retire sou pèsonalize epi pou nou mete l sou tout oubyen sou all. Se di konsa chak fwa ke mwen pataje yon videyo, mwen poste yon videyo, n ap gentan wè li. Pa bliye pataje, j'aime, epi kòmante. Bye!